Ah monchè men, fout di m pa t ba w minit, nèg la rete ba l minit. Yo, fè m pawòl la tande frè m. Wi, ba l prete l on minit, ba l on minit. Ki bagay nèg sa ap vin di m la menm? Mwen m achte yon telefòn ban, se pou mwen m t achte l. Misye pa ka ap vin di m ba l on minit, si w bezwen gen minit fè m, mwen achte youn tou ba ou frè m. Atche, on apèl m mande nèg la, on minit, nèg la joure m. Se gad kòman n ap pase mizè nan lavi, nan ti bout tè. Nou pa menm gen kòb, nou pa menm gen mwayen. Y ap byen pase on bèl tablèt nan men. On minit m bay, m mande pou m fè on apèl. L vle, li pa vle. Lavi a pa fasil. Men ni. Kounya wè, mwen malonèt li ban m nan, m ap tou fè youn. Lè li wè y ap bezwen, se on jou li bezwen. E lè y ap bezwen m nan tou, li p ap ka jwenn mwen. Paske m ap tou fè yon malonèt tou, pou sa li fè m nan. Bon, bon, Are you all my personal dreams? Everything you know is in your. Oh, kounya m sonje, paran m toujou di m, lè l li labib, ak Bondye l ap pale, men gon bib la ban m al gade si e vre. In your mind. Antouka men anndan bèl se vre wi baz. Gade misye. Nan bal donnen la wi menn. Oh gade pisin nan. Pisin nan fre anpil wi menn. Fò nou manm vin fè. Fò nou fè manm vin fè yon kout vizite nou. Shit man, ann fon chita la non man. Monchè frè. Anndan an bèl anpil se vre wi men. Kilè n ap fè yon tounen la ankò? Mwen, bon konn kilè m ap vin nan vilaj la men, vilaj la bèl anpil men. Fò m ta chwazi yon apremidi m ta vin benyen nan pisin nan la. Men nou menm k ap planifye èske se pita? M pa konnen non. Gade kokoye andan an menm. Yo frè, antouka menn, m pa ba w manti, si manman m ta tonbe mouri la menn, si manman m ta tonbe mouri, li kite anpil byen pou nou wi menn. Manman m kite anpil byen, gade men pisin, gran lakou menn, manman m kite anpil bagay pou nou. Oh menn, pa de byen non menn, men nou plen kay lòtbò a menn, plen bagay kay bò isi, kay lòtbò, men nou gon bèl vilaj la menn. Antouka frè m, si manman m ta mouri bò isi a m ap pran wi, paske gen anpil bagay la vre. Ay nan antouka m poko ka di w wi min paske manman m poko mouri an paske se pa sèl nou menm manman m genyen tou min. Ou poko ka met panse sa men ale non men. M fon ti soti mwen. Anvan men, nou vire dèyè a pou nou. E koko men. Waw! M pa wè Kanono non. Ki bò l dwe fè la pase depi talè a m vini m pa wè l. Kanono! Oh! Alò. Kòman w ye? Mwen byen. Apa depi maten, depi talè a m vin la m pa wè w, ou te anndan? Wi. Sa w t ap fè la? Ou manje? Wi, m manje wi. Tout kondisyon yo reyini, ou li labib, ou lapriyè, tout bagay nèt? Wi. Ok, se byen, m kontan sa. Alò, fòk ou toujou li Labib, e pa rapò de Labib, epi Dye li menm, l ap revele w kèlke choz. Konprann? E lè w li Labib, kòmsi se, ou konnen se Dye e Jezi Kris menm k ap viv anndan w. E lè w li Labib, kòmsi se avèk Dye menm w ap pale. Konprann? Alò fòk ou toujou li Labib, e lè w ap dòmi tou, toujou lapriyè. Pa bliye sa, lapriyè, paske lè w dòmi ou lapriyè, ou fè bon rèv, konprann? E bon sonj, ou fè bon sonj. Alò ou santi w byen nan dòmi an lè w fè sonj yo, dèske ou li Labib e ou lapriyè. Ou konprann? Lè w li Labib la, se ke la Dye ap revele w bagay yo, konprann? E gen de bagay, si ou pa leve nan kondisyon ke mwen menm, nan fason ke m vle ou leve a, si ou pa leve konsa, ou pa pran prensip Bib la. E prensip, fò w dakò mache avèk prensip Bib la, ou konprann? Kris an li menm, ou konprann? Alò, se byen, alò fòk ou konnen, fòk nou fè ti pale, ou konprann? Fòk nou fè ti pale. Ou te manje maten, ou manje wi? Wi, m manje. Ah, ok, dakò. Apre sa, di m non, kisa, kòman e kondisyon yo ye, ou li Labib, ou lapriyè, ou fè tout bagay nèt, e pa vre? Wi. Ok, ou t al nan jèn nan maten an? Wi. Ok, dakò. Ou konnen jèn sa se jèn e timoun. Fè ti pitit mwen. M te konprann epi m te di w depi avanyè wi. Kisa l ye? Di m non, kisa l ye? Kisa l ye menm? Ou toujou di konsa lè w li Labib a Bondye w ap pale. Wi, se byen. E lè w li Labib, alò ou travèse nan yon lòt mond. Alò lè m di w nan yon lòt mond lan, sa vle di ou travèse an Jezi Kris menm. Wi papa, m tande tout sa w t ap di m nan wi. Lè m t ap li Labib avanyè, mwen tande yon vwa k ap di, Mwen se limyè, m ap klere zòn nan. Se vre pitit mwen? Wi. Oh, bravo pou Sentespri. Bravo. Alò bravo a ou menm tou ki te vrèman fè pa, ki te li Labib. Alò vrèman, lè w ap li Labib, e vrèman se avèk Dye w ap pale menm jan m sot di w talè a. Èske w konprann? Wi. Lapè Bondye avè w. Amèn. Lè w ap li Labib, se avèk Dye menm w ap pale. Kòmsi la, vwa a di ke ou se limyè zòn nan, pa vre? Se pa vre? Enben la, se pa limyè zòn nan, ou se limyè mond lan. Èske w tande? Efezyen 5, pran Bib la pou mwen. Efezyen 5, vèsè 8, je crois. Li di ke, autrefois, non, wi. Li di, autrefois, vous étiez ténèbres, et maintenant vous êtes lumière dans le Seigneur. Amèn, alelouya. Sa va, Jezi. Èske w tande? Sa vle di, ayè, ou te nan fènwa. Men kounye a, ou nan limyè dans le Seigneur. Èske w la? Sa vle di gen timoun, e paran yo ap pale avèk yo. Gen timoun tou ki ap viv andeyò de paran yo. Lè m di w andeyò de paran yo, kòmsi lè paran yo pale avèk yo, yo pa tande. Mwen di Bondye mèsi anpil difèt ke ou menm ou konprann mwen e ou konprann Labib chak jou w ap etidye. Kounye a, Dye montre w ke ou se limyè lemond. Menm jan tou, timoun yo k ap jwe la, tanzantan, timoun yo ap jwe la, ap jwe. Ou menm, ou kapab fè timoun yo repanti atravè de mesaj Dye ba ou. Konprann? Ou ka fè timoun yo vin repanti e vin, yo nan fènwa, ou kapab mete yo nan limyè, limyè a ki se Jezi Kris. Èske w la? Konprann? Papa, kòman moun nan limyè, kòman moun nan fènwa? Ok. Kisa sa vle di? Ok, sa vle di ou bezwen konprann plis toujou e kisa ki limyè a, kisa ki fènwa. Alò, limyè a, limyè a se Jezi Kris menm. Alò, limyè a se Jezi Kris. E tenèb la, tankou, e se yon moun ki, e ki pa ko aksepte, ebyen, Kris kòm sovè e mèt li. Ebyen, tout sa ke l ap fè, menm ke w wè moun nan ta gen lajan, e li ta gen pi bèl kay ki nan mond lan, tout, ebyen, e travay li, ebyen, si toutfwa ke li pa repanti, li pa onèt ansanm avèk, ebyen, e Kris, ebyen, kòmsi la, li nan fènwa, tout sa ke l ap fè yo, li nan fènwa. Men imedyatman ke li menm, li vrèman, li ap mache avèk Kris, e li aksepte Kris li menm, e abite anndan l pou l ap viv, lè sa, li nan limyè. A vle di, limyè a menm se Jezi Kris. Ou konprann? Menm jan lavi, menm jan lavi a se Jezi Kris, e ou konprann? Lavi a se Jezi Kris, laverite ankò se Jezi Kris. Ou konprann? Li se, li se, li, ou konprann? E li se chemen an, li se lavi e laverite. Amèn. Alò, se sa. E si toutfwa ke ou pa nan Kris, ou pa nan Jezi Kris, se ke ou nan fènwa. Men, lè ou vin aksepte Kris, ou nan limyè. Menm jan mwen menm avèw la, avèw la, nou nan limyè. Ou konprann? Mayko, sa w ap fè la Mayko? Depi maten ou pati ou kite wout lakay la man, m al achte yon bagay pou man men nou chita la. Sa w ap fè la menm? Ann ale tande men. Yo menn, antanke ti frè m ou ye menn, ou anvi, ou renmen premene anpil wi menn. Kote w ap premene ale konsa menn? Miche p ap chita lakay la avè Wid menn. Emi! Eske Emi?